Bonswa, mwen se Gedelus Walny. Mwen gen 18 an. Mwen poko ap travay. Mwen poko tèmine ekòl klasik mwen. Ok, mwen t ap viv ak manman m. Kote depi lè m ap leve, mwen jwenn se li ki gason, se li ki fi. Mwen te sèl pitit li. Men chak jou m toujou ap mande l, kote papa m? Men chak fwa sa yo, vizaj li toujou chanje. E li toujou chache yon fason pou nou pa pale de sa jis pou l ka pwoteje m. Men m pa t janm konprann sa. Li gen yon bagay li toujou ap di m. Pitan m, menm si yon jou m pa ta la, toujou panse ak sa. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou sa l koule. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa janm jou sa l koule. Mwen toujou reponn, wi manman, men jamè konprann sa l te vle di. Men pou m di nou, manman m se te bwat jwèt mwen, bwat sekrè m, zanmitay mwen. Se te yon fanm ki gen anpil kouraj, k ap travay san kanpe pou pitit li. Yon jou pandan n chita n ap bay blag li di m, jodi a mwen pral di w kiyès ou ye e pou motive w nan lavi w. Li kontinye pou l di m, sou katye a mwen pa t gen zanmi, mwen te toujou pou kont mwen. Yon lannuit mwen kouche, apèn li te ka 11 è. Pa t gen pyès moun nan kay la. Epi m tande yon bri nan pòt la. Mwen pa t leve. Men, m a koute gen de jèn gason ki rantre, yo bat mwen, yo vyole m. Men nan demen, mwen pa t di pyès moun sa. Mwen te deside kite katye a, ale kay doktè. Men se la aprè, mwen remake ke mwen te ansent. Mwen pa t deside retire w, paske tout sa k fèt, se volonte Papa a ki gen tout pouvwa. M te pran kriye, men l ap di m, wè dlo k ap koule jodi a, se dlo mwen t ap konsève chak jou a, men jodi a mwen deside di w sèvi ak dlo sa a pou w fè grandè w, pou w fè l sèvi vag lè kannòt lavi vle mennen w de bò. Li siye je m, nou souri, se kòmsi pa t gen anyen ki t ap di. Epi m di, Man, ou gen pou w wè pitit ou, grenn mizè w la k ap fè bonè w. Kèlke semèn aprè, pandan mwen kouche li menm, l ap fè manje. Epi m tande yon vwa ki di, Walny, Walny, Walny. Mwen kouri al jwenn li. Epi l di m, mwen pa santi m byen. Mwen akonpanye l al mete l kouche. Epi mwen fini sa l te kòmanse a. Jou ap pase, li pa fè mye. Men, nou toujou la ap pale. Yon jou li rele m, li di, Pitit fi m, ou konn manman w renmen w anpil? Mwen reponn, Wi. Mwen renmen w plis. Se kòmsi m gen yon sansasyon mwen manke yon bagay. Epi l di, Gen lè m ap kite w, mwen p ap menm grann. Mwen reponn, Manman, pa di sa, se Bondye ki gen dwa deside, e ou konnen mwen renmen w plis. Epi l di m, Pran ti dlo pou mwen. Mwen leve. Pandan m ap pran dlo a, dlo koule nan je m. Men pou sa pa afekte l plis, mwen siye je m. Epi m tounen pote dlo a pou li. Men, lè m rive mwen jwenn li je fèmen, bouch ouvri, li rann dènye souf li. Manman! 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 Se kounya mwen remake mwen se yon òfelen.